M pa santi m kapab, m pa santi m kapab nan sitiyasyon sa. M santi m bouke, m pa kapab nan sitiyasyon sa paske sitiyasyon sa twòp pou mwen. Kisa cheri? Paske 4 an nou nan yon sitiyasyon ki tèlman egzajere, 4 an nou la, ou wè wout sa la gen moun k ap mache a pye ladan l? Tèt m santi m bouke, m swe, m pa kapab ankò, m bouke. Ki jan pou m fè 1 an ap pase mizè nan sitiyasyon sa la ankò? Ou fè tout tan sa ap etidye, 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an ap etidye, ou pa janm ka, mwen m pa kapab ankò, sitiyasyon sa twòp pou mwen. M pa bezwen jwe okenn wòl. Ou konn sa k pase, ou wè vizaj sa w ap gade la? Gade m byen, gade vizaj. Gade, wè dènye fwa w ap wè vizaj sa. Dènye fwa w ap wè vizaj sa, m fini avè w. Wè relasyon mwen avè w li kanpe la. Oh, sa moun sa yo gen la? Oh, kèt men son bèl fanm. E poukisa m mèt ajenou pou m mande w padon? Paske w son frè nan lavi. Nou fini. Nou fini, dja! Dja! Sa gen ankò? Sa w pou fè m? Bonswa. Eskize m wi silvouplè. M ap swiv byen. E sa w t ap mache fè la veye moun k ap fè zen? Anbyen menm se pa sa, men si w wè m t ap swiv se paske m wè yon bèl moun tankou w. Sa w te gen pou di w pa gen ankò w te vle di? Cheri, eskize m tanpri, eskize m. Ou rele m la pou vin pran tè? Cheri, tanpri, please. Hello, Richard, sa k ap fèt brother? Yo, ou konnen m fèk achte machin nan men pou m al nan bal Zenglen an brother. Epi, ou vin pran machin nan men ou pa pote l ban mwen. Yeah, of course, m gen plizyè machin nan garaj lan. Men se machin sa m te bezwen soti avè l. Ok, pa gen pwoblèm brother. Pote machin nan pou mwen, m devan pòt lakay mwen an la, m ap ret tann ou. Alright? M ap resevwa yon lòt apèl brother. Ok, pa gen pwoblèm. Anfòm. Kiyès sa? Ah! Kado! W anfòm brother? 70 000 dola. M panse nan 3 mwa ou ka depoze kòb sa pou mwen la. Ah ok ou depoze l. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm cheri. E, pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm. Antouka, e, tande non. M ap tou pase al peye chaloup lan, mwen konn fò m pral fè wikenn nan sou lanmè brother. M gon bèl fanm avè m la brother. Wikenn mwen pral byen pase menn. Alright? Anfòm, pa gen pwoblèm. Ya cheri. Kòman w ye? Kòman w rele w? Bèl fanm. Kòman w ye? Jolaina. Jolaina. Oh my God. E la w rete? Ya, sa e la m rete w konnen. Bèl kay. Ya, e la m rete men, waw. Gen bagay cheri. Bon, kote w prale la m ka depoze w? M pou wè si m te vle fè yon ti tan avè w nan kay la. Non men, paske m gen yon randevou ansanm avèk mesye, fò m pase labank tou. Pou jan m sot di w la, mesye yo, m gon pwoblèm fò m. Ebyen, nou ka al labank la ansanm. Ki moman si gen te pòt lakay mwen an la? M pa konprann. Sa k gen la? Gade. Mwen ka ede nou? Mesye dam, èske mwen ka ede nou? Oh, gade kijan, gade yon fi soumoun. A pa moun fou mache tout kote kounye a la. Oh, kounye a la la menm moun pa ka kanpe devan kay yo ankò pou moun kanpe pou moun pale. Nan kisa w bezwen ede m? Mwen ka ede w, di m non, sa m ka ede w madanm? Devan kay kiyès? Nan kisa m ka ede w silvouplè? Madanm, ou kanpe devan lakay mwen, kisa w bezwen? Devan ki bò? Tèt kale pou Madanm, sa se lakay mwen, kisa w bezwen? Travay? Ki bezwen? Devan lakay. Sa madanm nan pa bezwen kanpe devan lakay mwen. Madanm, sa se devan lakay mwen. Ah bon? E paske w devan lakay mwen, madanm. E devan kay mari m wi m kanpe la. Kot mari w la, madanm? Kote l? E pa mari m la? Che enpav. E sa fè nan pran poto nan e vakabon, nan pran blòk nan e vakabon, mwen e pa al lekòl. Enpav. Tande ki sa la kap fini la la? An Ayisyen sa yo. K ap mache pran blòf.